Ok, m vle fè yon post maten an la paske gon pakèt rimè deyò a, gon pakèt moun k ap pale bagay sa yo. E m pa yon tiktokè, m pa yon jounalis, mwen pa yon enfliyansè, m pa nan youn nan bagay sa yo. E gen yon pakèt moun deyò a k ap di gon lis tou ki soti. M tande Muscadin, komisè Muscadin vle prezidan, vle ale pou prezidan. Ayisyen lokal, Ayisyen k ap viv nan dyaspora, e si m jwenn yon 20 moun oubyen yon 50 moun e tande post sa, e l ap fè m plèzi anpil. Sa m te kapab di nou, konsèy m te kapab pote pou nou. Si w se yon moun ki gen pwoblèm avèk Muscadin, paske Muscadin rive sou youn nan ti gang ou yo, pito w kenbe l pou kont ou. Pa pale l. Pa ouvè bouch ou. Pa di anyen mal de Muscadin. Paske jodi a la, peyi an Ayiti gon sèl lidè ladan l, li rele Jean Ernest Muscadin. Ok? Si nou gentan pran, pou jounalis yo, si nou gentan pran lajan nan men sektè prive yo oubyen nan men bandi yo, pou n al pale mal de Muscadin, nou mèt remèt lajan sa a bak paske sa p ap pase. Sa k te rive Jojo a, nou p ap pran l ankò. Ayisyen p ap pran l ankò. Si Muscadin ta deside l pou l ale pou prezidan, pa menm bandi yo ap vote pou Muscadin. Al vwa m ta di w. Ok? Pa menm bandi yo ap vote pou Muscadin. Ou konn sa k fè sa? Anpil nèg ki patisipe nan bay fè zak nan bandi kounye a, e pa fòt yo non. Se yon viktim yo ye tou wi. Ou panse yo ta gen yon sovè tankou Muscadin ki ta vin pran tèt peyi a, ki pral devlope peyi a pou yo, ba yo djòb, ba yo bagay pou yo fè. Ou panse yo pa t ap pran l? Monchè, anpil moun sou rezo a, ou gen ti bagay pou w fè, ti views ou, se sa w fè pou w viv. Pa okipe moun ki pral di w konsa, al pale tenten de Muscadin. Muscadin, e m gon mesay pou moun lokal yo tou, mezanmi. Muscadin di li menm si pèp la vle l al pou prezidan, li pral pou prezidan. Sa m ta di nou al chache Muscadin. Al chache Muscadin, di Muscadin nou bezwen l pran tèt peyi a. Pou mwen menm se Muscadin ki sipoze pran tèt peyi a. E sa sèlman m te gen pou m di nou. M swete nou pataje mesaj sa e nou tande li avèk anpil atansyon.